Bebe cheri, m ap vini wi. M ap soti. Kote w prale? M ap soti, bebe. Manmi cheri, pa vin soti. Chak jou w ap soti ou menm? Wi cheri, m gen bezwen, m ap soti. Gade kijan w byen fre, w ap soti byen fre, bèl tenis ou, bèl rad ou sou ou, gade mwen menm, gade eta m. Ou p ap ban m kòb pou m al nan studio, ou p ap ban m kòb pou m al fè shopping, ou pa gen kòb, kouman ou pa gen kòb la? Kote m jwenn ak kòb sa? Gade eta m nan yon kay, chak jou m leve m chita la tankou yon chankan. Kote m jwenn kòb? Kote m jwenn kòb? Kòman kote w jwenn kòb la? M ap travay menm, m ap mande, w ap pede mande m lajan. Kote m jwenn lajan sa? Kijan w fè fre konsa? Kijan w fè abiye konsa? Wi men cheri, m oblije soti, m pa ka soti nenpòt kijan. Sa vle di w oblije soti, mwen m pa dwe soti. M pa gen kòb mwen, m pa gen kòb. Gade eta m nan yon kay, li pa janm ban m kòb ditou pou m al fè shopping. Oh, rele m pa rele w la menm. Ann ale, ann ale, ann ale. Pa prete, ann ale, ann ale. Oh, kot kach nen w, w ap kach. Oh, ou konnen abitid la, kach nen sa. Al pran moulta isi, tande papa. Mari e ou menm ou k ap sitirè papa m. Pouki ou pa pran kòb manje a, achte bagay makiyaj ou? E ou menm sa w pral manje lè m pran m al nan studio avèk li a? Sa w pral manje? Fò w pa bliye se sèl li menm k ap travay, mwen menm m p ap travay. Si l bay kòb, se pou m fè manje pou nou manje. Ebyen n a fè yon bagay pou nou ye. E sa m ap fè wi, e sa m ap fè. Kounye a lè l kite yon ti kòb nan kay la, m ap pran l, m ap fè manje pou nou manje. Kounye a lè l vini, m pa wè sa l ap pral jwenn pou l manje. N ap tou lave veso yo klin, nou met veso yo la. Epi tou lè l vini, l ap vin di l grangou, l ap vin di sesi. M ap di l kòb sa a li te ban mwen pou m te fè manje a, mwen menm mwen pran l, m achte rad, m achte sesi, m achte sela ansanm avèk li. Kounye a l ap pran men l. Ou gen pou wè lè l nan lari a la, li tou pwofite ap gad tout moun nan lari a, tout medam yo nan lari a, epi madanm ni nan kay la, li gen chankan. Yo men nou pa rete men, nou ale nou men. Gad sa misye ap gad konsa men. Genlè ou pa wè sa m wè la menn chat menn gad yon mouda mesye. Sa m wè la. E pa ti mouda piti non mèt la k pase la map gade la mèt la. Yo men ou konn sak pase baz. Ou wè mwen menm, lè m bezwen kontanple mouda madanm mwen m gade men. M gon bèl fanm lakay mwen lè m bezwen kontanple m pa ka pran tan m ap kontanple fanm nèg menn. Yo menn, epi wap blaze m menn. Kouman m blaze w la menn? Wap blaze m monchè. Ou pa ka gen madanm lakay ou menn pou wap pou rete wap gade. Mwen m pa gon bèl madanm tou mèt la. Non men, banm di w, banm di w, banm di w. Non, banm di w, banm di w. Bagay sa a, ou gon bagay ou dwe konnen, sa w dwe konnen an, se ke fanm sa w wè ou twouve k bèl, ki byen fre k ap pase la, se yon fanm mari l gendwa envesti lan li pou l konsa. Madanm pa w ou menm, si w bezwen madanm pa w bèl, anfòm, envesti lan madanm ou, ou gon bèl madanm. Mwen dakò ou gon bèl madanm, ou konn madanm ou, men madanm ou sèlman ou manke envesti lan li. Envesti lan madanm ou, kounye a w ap kontanple madanm ou, w ap bouke gade fanm nèg lan lari menn. Yo men, yo men granmoun sou ou menn. Yo men, ban m di w, fanm, madanm ou pi bèl ke fanm sa w ap gade a menn. Sof ke fanm nan gendwa pi fre menn. Klaro, envesti lan madanm ou epi w poze menn. Cheri Mika Oh bebe apa w la cheri Mwen m ap rele w ou pa reponn mwen Kòman w ye? Mwen byen. Kòman w pase jounen w? Wi. Ou anfòm? Wi. Ok kot manmi? E li sòti. Li sòti? Wi. Kote l ale? M pa konn kote l ale. E vre? Epa mwen pa gen anyen la, sa k kite m, sa m kite mwen la pa gen anyen, ou pa mwen m ka fè anyen? Pa gen anyen. Oh. Ebyen ok, pa gen pwoblèm m ap vini. M al nan chanm mwen anlè a. Ah, ebyen ok. Aya, lè manman vini w ap sezi. Kisa? Ah bon? Se konsa w ye nan lari an la, e sa w ap fè nan lari an? Sòti, epi mwen menm ke m pa konnen, m ap mande pou ou, m ap fè tèt mwen cho. E pa sa non, lè nou wè yon fanm nan lari a, se yon gason ki fè l bèl. Mwen fè fanm nou bèl tou, pou n sispann gade lòt fanm nan lari a. Ah bon, se sa k fè w sòti, ou pa kwit anyen ki te nan kay la pou Ah, ou te vle pou m te kwit pou ou? Chak jou pou m nan bouyi? Pou m te nan bouyi chak jou, chak jou gade w byen. Tan w egoyis, w ap abiye, w ap met bèl tenis epi madanm ou rete an chankan nan kay la. Ekoute, kite m di w yon bagay, se kòb m bay yo pou fè manje nan kay la. Kòb ou bay yo, sa vle di mwen m pa egziste, sèlman pou ou ban m kòb sèlman pou m bouyi ba ou sèlman? Ou t ap ri m. Sèl sa m te ka di w, mwen leve nivo a, pase nivo a twò ba. Leve nivo a pitit. Pase ou pa ka byen bèl konsa, byen fre konsa, pou w ap gade lòt fanm nan lari epi tou madanm ou tankou an chankay non, sa pa fèt. An 2020 nou ye la cheri. Rele sou kò w. Haa sa maestro Delin te di m nan li gon pakèt verite ladann. Èske poukisa mwen oblije pral gade pou lòt nèg la madanm lòt nèg epi madanm mwen li son bèl fanm li ka fè l bèl li pral aprann envesti nan madanm mwen kounya. M panse ke bon leson mwen ka sa. Waw sa se yon bèl leson moral pou tout ti mesye yo, tout ti blòdè yo kap kite madanm yo nan kay. Nou gon bèl fanm nan men nou, nap kite nan kay. Nou pa vle voye nan estidyo, nou pa vle ba madanm nou frechè. Pou nal gade bouda lòt fanm nèg nan lari kap byen pase, kap di fè dèt map peye. Men, kilè nap sispann mesye, aprann fè madanm nou bèl, sispann gade bouda madanm lòt nèg nan lari. M kwè ke ou menm ki sot gade videyo sa, ou aprann jodi a. Ebyen, aprann envesti nan madanm ou pou pa wè madanm lòt nèg bèl. Abòne, like. Mwen swete ke ou aprann nan videyo sa jodi a. Ebyen, ret branche pou yon lòt videyo.